dam nan li menm li travèse, ke dam nan li menm sa pa fè reyaji, sa pa fè. Nou ap swiv nou an dirèk, nou wè ke ke li pase la, ke li pase ansyen senatè Nò, ou menm, fòk ou ka di yon bagay nan sans, antanke ansyen senatè, antanke ansyen senatè. Politik nan depatman an, nou te deplase vin fè solidarite avèk elèv lise yo. Nou menm kòm liseyen, e m panse ke fòk ke liseyen yo aprann chante, lycéens travaillons, travaillons sans trêve, les yeux pleins de rayons, porteurs d'un grand rêve. Rèv sa a ke liseyen yo toujou genyen an, se rèv sa a ke yo vle kraze paske yo pa bay elèv lise yo lokal pou yo aprann. E nou menm kòm rèskonsab, kòm politisyen nan zòn nan, nou deplase pou nou di Leta fò l asime responsablite l. E nou voye jete avèk tout kouraj nou, avèk tout fòs nou, pwopozisyon ke Kerty Sema fè pou l ta va di l ap voye elèv yo nan plizyè lise. Lise yo deja pa menm gen plas pou kapab resevwa elèv ki deja la, pou di m konsa ke dè milye elèv sa yo, w al voye distribiye nan lise yo. Se yon fason pou yo kraze lekòl. E piske pouvwa sa yo ki genyen peyi a pandan 10 an nan men yo, se yon pouvwa sanginè ki pa respekte zafè lekòl, ki pa respekte zafè edikasyon. Dayè se gang ki enterese yo, se dwòg ki enterese yo, se mafya ki enterese yo, paske se bandi legal ke yo ye, yo pa ka sousye de peye lekòl pou timoun yo. M panse ke nou an poupale kounye a la a avèk Moïse Jean Charles, ki se yon nèg k ap al resevwa le 6 novanm nan Inivèsite Miami yon onè e merit kòm doktè an èv sosyal, e Moïse Jean Charles ap pale avèk elèv yo pou l pran an chaj pou yo, pou l peye lokal pou lokal pou ane sa pou yo. E m panse ke Moïse Jean Charles aktyèlman la Milo, e m si ke li te voye rele etidyan yo avèk responsab yo pou y al kote li, paske il parèt ke etidyan yo te fè yon demach pou yo twouve yon kay nan ri 14, e nou menm, nan Pitit Desalin, nou te pran inisyativ pou nou wè kòman nou kapab sipòte yo. Se sa k fè nou te mande tout kominote yo Kapwaz la, tout moun vin fè solidarite avèk elèv lise yo, paske solidarite se sa yo bezwen. Yon gwoup timoun ki pa gen kote pou y al lekòl, ki pa gen, se pou tout moun te vin pote lajan la a pou voye timoun yo lekòl, paske se kay yo pa genyen. Leta a manfouben, Leta a mansousyan, Leta a neglijan, Leta a sankoutcha, Leta pa yon mèrd ankò. Kounye a la a, se nou kòm popilasyon fè solidarite avèk timoun yo pou nou voye yo lekòl. Nou pa ka lage timoun yo nan lari konsa. Fò ke tout vil la santi sa se yon nesesite. San kwa, ti medam sa yo, se yo k ap fè twotwa demen. Si yo pa pran yo an chaj, si yo pa pran yo an chaj, se yo k ap fè twotwa demen. Fò n anpeche fè twotwa. E m panse ke gen anpil moun ki gen lajan nan peyi a, se sa yo renmen. Yo wè bèl ti fanm konsa ap fè twotwa, yo wè yon jenn ti fanm ap fè twotwa. Se yo bezwen. Mentnan, pèp ayisyen, kominote ayisyèn nan, moun Okap, gen nan nou ki gen mwayen. Se pa sèl Moïse Jean Charles.